Lavi nan vwayaj, penitans gen jou l. Nan move pa, kabrit mèg trennen mèt li. Non pa m se Kòlenm Adafa. M san manman, san papa. Yo mouri yo kite m ak yon ti sè m, Jessie Adafa. Se mwen k ap travay chache kot lavi fè kwen pou m ba li levasyon, edikasyon, endikasyon. Jere ti sè w pa fasil. Endinyasyon, kòlè, fawouch ka fè w fè kè. Men m p ap lage bay. M p ap lage bay ni blòdè, ni lepè, ni dèkstè. Byen l se pou mwen, mal li se pou mwen. Nenpòt jan sa ye, m ap travay, m ap fè tout sa ki pozitif. Pe enpòt sa ki rive l, m ap responsab. Sè m Jessie, m renmen w anpil, m prè pou m fè tout sa ki posib pou m ba w yon vi ki reyisit. Jesi? Wè baz, wè pas sa, m pare pou kriye pou sè w. Men nan bouda w, men nan bouda w. Frape bon, frape bon baz. Piti a pase, piti a pase. Oh oh. Yo, yo, wap kriye, frè. Wap kriye pou sè w pou pa ta pase, ou konprann pas? Menm rad ti sè a ta mete l ta menm ba l la baz. Gade e moumou wi. Pou sè a mete pou l soti moumou. Moumou wi. Wè se mwen ou menm frè m fè poze tande. Mesye, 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 talè, ban m di nou yon bagay mesye. Nèg la gen sèl. Sitou jan peyi a ye la papa, fò nèg la jere sèl ou papa. Pa okipe nèg yo non. Pa okipe nèg yo non. On sèl bagay pou misye fè. Ba kòb polis pou misye bay sè a pou lè li pral lekòl. Ok, bat pou m pa ba ou nan ti sè m nan frè. Ah, kòve. Ok. Yo di m se misye a nan frè. Wap kriye lèd patwon. Se misye a nan frè. Men se sèl, se de bagay m pap fè pou sè m nan sèlman. Vòlè a masisi. Gade. Se mwen menm kou sa m fè. Yo. Fò fè poze tou wi frè. Afè kou wap di m fè lòt. Ou pa konn sa l genyen, chip yo kap lage sou li a, l kòmanse fistre, tan ou pral konnen. Mesye bay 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 nèg la bay. Sò la pa ka pa dous menm wi. Yo yo yo, fè poze tande frè, fè poze tande frè. Ok. Se sa misye di. Mesye talè mesye, talè mesye, banm di nou yon bagay. Ou wè sè nèg la, fò nou respekte l, nèg la, sè nèg la pap jwe domino avèk nou la. E nèg la kap jwe domino avè nou, nap pale, nap pale a nèg la. Nou pa ka jwe Alò, Wè mwen menm ki kòlè m nan mesye. Ou konn poukisa ou banm non sa? Wè depi wè m fè kòlè mesye, depi wè m fè kòlè, se kill mwen kill nèg. Wè mesye, wè mwen di nou fè poze mesye. Premye male mesye, premye male mesye. Premye male premye male. Wap fou baz. Lè sa si tèlman jalou pou sè la, fòk chip sou li tou. Non monchè pa fè sa monchè. Mwen ta bay pot blòk? Si m pa kraze moral li la, m ta pot blòk pou li? Non monchè nèg la gen sèl monchè w pa ka fè sa monchè. Sa twò jalou menn. Ba menm rad, menm rad tifi a mete menm se yon pwoblèm pou misye menn. Yo, fanm nan bèl menn, fanm nan klere, se mwah, se waw menn. Anfòm anfòm, jan wap pale a. On ti fanm ki fek vin ret nan zòn nan baz, mwen sa tèlman rèd baz. Fanm ta konn fanm sa m pa konnen l non. Yo, ah, M pral lage bagay la monchè, m ap fè w wè l, m ap fè w wè l monchè. Epi nou pral lage l nan baz tou menn, sa w panse? On bèl ti bagay, èske on bèl, Ah monchè, lè w wè, lè w wè, lè w wè. On bèl ti bagay. On zanj menn. Manzè gon frè l ki toujou, ki toujou nan bri an menn, ki rele Kòlèm menn. Nèg misye toujou nan domino avè nou anba a menn. Kòlèm, Kòlèm, Kòlèm. Yo, misye on nèg ki fòkè wi menn. Hey! Ki bagay fòkè w ap vin di sa la menn? Nan team strategy ou pa konnen nou k pi fòkè menn. San pitye l ye menn. M pa panse on gwo misye menn. Sa k gen la? Oh, bro. Sa k gen menm? Poze la, nèg yo. M pa konprann nèg yo non men. Bon kaka mwen poko kanpe la men. Ou fini monchè. Yo, mesye strateji, strateji mesye. Kaka mesye. Mesye, m t ap soufri. N ap soufri, mesye. Gèt, ti mesye. Yo di m nou gon news pou n ban mwen, mesye. M t ap di w la. Rache gen zòrèy. Wè mesye, mesye, wè mwen, pull up sou mwen. Di wè sa ban mwen, ban mwen rapid, rapid. Paske mwen pa nan bay, mwen fè stil bay, zuzu la bay. Si m gon check, lage l rapid la. Mesye, m pa bezwen konnen ni si mi yo gen zòrèy oubyen raje yo gen zòrèy, vin met kat sou tab ban mwen. Ok. Kat pral sou tab, wi. Men, fè cho non. Sa k pase, mesye? Ou konnen gen yon bèl zòn ki fèk vin ret nan zòn nan? Pa ban m, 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 ban m ti moun chè. Yo, konbyen grenn ba ou gen pou ban mwen? Ki bò l rete? A kiyès l ap jwe? Yo, men, se yon moun ou konnen byen, nou pa konn sè kòlè m nan, men. Kòlè m nan, sè kòlè m. Nèg. Si konnen m konnen m ap pati la, l pap kite m fè wonn pòt. M ap fè rapid anvan l vini la, m ka ale. Fò m kale mwen. Ah, silvouplè matmwazèl, ou ka di m kibò w pral la? Kote w pral la m fout di w? Lekòl, non. Legliz, non. Dèyè a m prale wi. Lekòl, legliz, dèyè w prale. Fout bouda w nan yon kwen tande. Anvan nou kòmsi nou al fè kikseswa fò nou gen yon plan datak. Premye plan datak la mesye n ap konsidere lanmou sa mesye kòm yon jeu d'échec. Kòmsi n ap deplase m kòm yon grenn bawon. Kòmsi, si toutfwa kòmsi m ta alechèk, Joupa ap tankou rèn. Kòmsi pou l akonpli tout sa k te dèyè. Kòmsi pou n rann misyon an fasil. Ou konn sa k fè m ap deplase w kòm rèn? Paske rèn nan toujou pi solid. Kòmsi tout aryè plan yo, se li k ap jere sa. Ah, bon, ou konnen m solid, ou konnen m solid mwen. E misyon kòmsi nou pral rann enposib nou panse ki pa posib la mesye, nou pral bay kò nou baz. Yon bagay nou pa t janm konn fè mesye. Nou pral lakay li. Ya, pou n jere sa yon fason. Monchè, ou pa bliye tou piga n janm souzestime advèsè a. Jamè. Jamè monchè. Premye grenn bagay. Kòlè m ap gentan konnen ke nou pa konn abitye ba l baz. Se poutèt sa nou rele Team Strateji. Estrateji ki pral met atè kòmsi estrateji nou mesye fè tèt nou travay. Enben se poutèt sa nou pran lanmou an tankou yon jeu d'échec mesye. Sa vle di ke wè w nan menm nan jeu d'échec la tou mesye, yo toujou di konsa pa souzestime advèsè a. Sa vle di ke sa w pase, ou konn kijan misye ye. N ap n ap pouse n ap n ap sa vle di misye menm ou konn kijan misye ye, misye se yon nèg ki renmen bagay. N ap ret pouse, n ap bay misye grenn piyon yo, l ap manje pou l ap manje pou nou menm. N ap defann sa nou bezwen defann nan. Ou konprann? Donk, nou la pou n bay misye yon kou mòtèl mesye. Mwen menm, se sèl mo ke m pa renmen ki pou kòmsi nan vokabilè m. Mo echèk. Efase sa mesye. Nou prè mesye? Oh! Depi kounye a nou pral atake. Mesye. Wi. Swete m bòn chans. Yeah, yeah. Oh, yo piti. Ebyen, mwen mete sou men kounye a mesye pou m al kay kòlèg mwen. Se mwen m gaye. Ebyen mesye, m gaye. Yeah. Hey pitit, nan pa renmen sa. M rive nan klas an men tout zye fikse sou mwen, yo tèlman stupid anfen. Esplike m non. Gen stupid gen sou, ou wè timoun nan klas la pa gen soumoun. Ki soumoun konsa wi? Genyen ki stupid genyen ki soumoun. Wow, yo fè m wont wi pitit, si m pa t abitye wè moun m t ap fistri franchman. Ou ka pa fistri? Ah, epi pwofesè a travay yo enpeche m tande sa ap di a, yo fè bwi, yo pètibe klas la, oh Bondye. Men mwen se sa mwen renmen, mwen renmen fè bri. Humm, mwen m fè bri, lè m fèt rive kòmsi m mete m on jan piti, kòmsi m pa konn anyen. Hey! Epi konnen yo pa konnen wi. Si yo te konnen pitit, humm, malang sa yo t ap fè. An palan de sa, ann kite pri a, ann pran kantik. Donk, ou alèz a papa w? Anpil, anpil. Oh, ou konnen papa mwen, manman mwen. Se avèk frè m nan m ap viv. Kòman kòlè m? Wi, m konnen sa, cheri, m konnen sa. Ou wè si gon bagay ki pi dwòl, konnen li ye. Sa w fè avè l, piti? M oblije. E li ka fè tout bagay pou mwen, m oblije. Bon, lekòl la konn poko lage l vin dèyè m wi. Ah bon, ou pran sa nan men l? Ou pa pete fyèl li a manti pitit. Jan m ka bay manti mwen menm, hey! Pete fyèl li a manti a se youn, e si l ap kwè a? Li tèlman smart, ou tèt ba l dènye volim pawòl li l ap kwè. Hey! Mwen menm, mwen menm pa konnen kisa k fè sa. Mwen menm, yo toujou kwè m nenpòt sa m di yo, peu importe manti, peu importe verite, yo kwè m. Paske tan ou pral gen plezi lekòl sa la, fò w pa rate yon jou. Oh. Plezi levanjil pitit. Levanjil! Lekòl sa? Non cheri. Oh, jan m wè w jij stupid lan la, ta sanble yo kenbe w di. Oh! M ta plis toujou. Men a kòlè m sa. Oh, pitit. Oh, fè efò. Lè w wè l ap vin dèyè w konsa, di lekòl w ap lage a 5 è. Epi tou ou pa sou yon kote pitit, epi ou di lekòl w ap lage a 5 è, epi that's it. Li p ap vin dèyè w lè konsa. Li p ap vin dèyè m, direksyon lekòl la ap lòk. Hey, ou mele! M pa wè sa m ka fè pou w la non pitit. Sèlman ou ta prezante m lakay li kòmsi m t ap vini yon ti rad, kòmsi bay timoun levanjil. Tèt mare, epi m di m ap vin dèyè w pou n al nan repetisyon chak jou. Wi, sa w wè de sa? Oh, bon ide pitit! Jessie, Jessie, mwen wè sa Freddy pral vin pale a la, mwen m pa ka konprann fè l wi. Anmwey. Sa w gen la? Frè m nan wi. Frè w la?